Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi an mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi an, nou pral pale nou de diferans ki genyen ant Alibaba, AliExpress e Amazon. Alò, jan anpil moun toujou mande nou sa nan dè kòmantè, jodi a nou vini ansanm avèk videyo sa pou nou. Alò, n ap mande w yon sèvis, sèl fason ke w kapab ede nou pou nou kontinye fè travay ke n ap fè a, travay ki se enfòme w, ki se ba ou enfòmasyon pou w kapab konnen kòman ou kapab achte de pwodui sou sit tankou Alibaba pou revann sou lòt platfòm, tankou moun k ap vann sou Amazon, ap vann sou Mercado Libre, oubyen sou Marketplace Facebook, etc. Oubyen moun k ap fè dropshipping tou, oubyen moun k ap vann sou pwòp sit pa yo. Alò nou mande w, nou ankouraje w, ede nou pataje videyo yo pou plis moun wè enfòmasyon yo e anplis tou k ap ankouraje nou a chak fwa nou wè gen de nouvo e gen nouvèl abòne sou chanèl la, sa vrèman ankouraje nou pou nou pote pou ou plis enfòmasyon. Alò nou prale byen vit nan videyo a jan ke nou deja anonse w la, se diferans nou pral fè pou nou ant platfòm sa yo. Alò pou byen di w ke Alibaba se yon platfòm chinwa, jan nou deja konnen. Sa vle di ki mete, m te kapab di nou, disponib tout faktori oubyen tout gran vandè chinwa yo oubyen gran vandè k ap vann an Azi yo sou platfòm sa. Kote ke ou menm, ou kapab monte sou platfòm sa, ou fè kòmand kantite machandiz ou bezwen. Ann pran egzanp, gen moun ki konn ap fè 10 a 20 mil e jiska 200 mil dola acha sou platfòm Alibaba. Sa vle di se yon platfòm ki fyab, se yon platfòm m te kapab di w sa ki rele konfyans kliyan ki genyen l. Ou menm ki gen dèzane k ap kòmande sou platfòm sa, menm jan avè m, ou kapab di m, ou kapab wè sa, se yon platfòm m te kapab di w ki ba ou anpil avantaj e ki ba ou, m te kapab di w, yon sòt de transparans pou kapab achte nan men l. Pase kisa? Platfòm sa yo kòman yo ye? Se ke yo fonksyone se tankou yon mache. Tankou yon mache, e moun nan li genyen mache a, ou menm ki gen pwodui, li ba w posiblite pou vin vann pwodui a. Men lè ke w vin vann pwodui w la sou mache a, sa vle di gen de règ, gen de kondisyon. Sa vle di fò w respekte dwa, m te kapab di w konsomatè a, dwa kliyan, fòk ou, m te kapab di w fè de bòn afè ansanm avèk kliyan. Sa vle di ou pa ka tankou e kliyan fin voye kòb li a ale pou yon machandiz, epi pou sa kliyan kòmande a, ou menm ou voye yon lòt, m te kapab di w pwodui diferan bay kliyan. Enben, si ou fè sa, monchè, se ou k ap wè l. Sa vle di se yon platfòm ki kreye konfyans lakay moun k ap achte ladan l yo. Menm jan ansanm avèk Amazon. Tankou mwen menm, m kapab, mwen pataje anpil de eksperyans mwen sou Amazon avèk nou. Amazon, lè ou menm ou monte sou platfòm sa, ou gen aksè pou w gen yon kont sou Amazon, w al vann yon pwodui de movèz kalite, enben sa k ka rive w, Amazon, lè sa a, yo menm yo kapab pran de sanksyon kont ou. Sanksyon an se kisa l ye? Se bani kont ou, se siprime kont ou, oubyen bloke account ou, kote w pa gen aksè pou ni voye pwodui bay Amazon, pou ou pa gen aksè pou ni resevwa, m te kapab di w, kòb nan men Amazon, paske gen anpil moun ki kont kòb yo e kont Amazon yo konn bloke ansanm avèk dè milye de dola paske yo te fè yon erè, m te kapab di w yon erè ke yo pa t dwe fè sou platfòm nan. Paske platfòm sa yo, yo menm dabò yo wè kliyan avan. Paske sa k fè yo gen konfyans, sa k fè ou menm ou ka vin vann ladan yo, se paske yo pran tan pou yo konstwi yon repitasyon. Repitasyon yo konstwi a, se ke yo bay kliyan avantaj lè kliyan vin achte sou platfòm nan. Alò, lè m di w avantaj la, se pa avantaj sou pri. Paske nan tout, m te kapab di w platfòm e-commerce yo ki genyen, Amazon se youn nan platfòm ke pri pwodui yo vann e pri pwodui yo pi wo. Sa vle di yo vann pi chè sou platfòm sa. E, alò, se youn nan platfòm ki vann pi chè. E sa k fè, gen de moun ki kapab menm achte sou de platfòm tankou eBay, gen moun ki konn achte sou Walmart, gen moun ki konn achte ankò sou de sit tankou AliExpress pou yo revann sou Amazon. Men an majorite moun k ap vann sou Amazon yo, yo achte pwodui yo sou platfòm sa ki rele Alibaba. Enben, se la a nou pral wè diferans lan, se ke Alibaba li menm se yon platfòm m te kapab di w ki fè sa k rele w business to business. Sa vle di se yo yo fè sa k rele B2B a, business to business, sa vle di yo plis vann ansanm avèk de komèsan, de moun k ap achte machandiz an kantite pou yo revann. Se sa k fè w wè, le pli souvan, n ap wè Alibaba gen sa ki rele MOQ an, ki se minimòm ke yon founisè, ke yon vandè oubyen yon achtè kapab achte sou platfòm nan. E imajine w gen de pwodui yo di w pou w gen aksè pou yo vann ba ou, fòk ou gen posiblite ou ka kòmande pou pi piti yon ventèn pyès, yon senkantèn pyès oubyen yon santèn pyès, ale jiska nan dè milye de pyès. Men poutan, lè w pran yon platfòm tankou, lè w pran yon platfòm tankou Amazon, Amazon se B2C, se business to customer. Sa vle di se plis a moun k ap konsome, a konsomatè final yo plis vann pwodui. Sa vle di, ou menm ki chwazi platfòm Amazon pou ta al achte pwodui pou revann, w ap wè pri a ap tèlman wo, moun nan p ap gen, m te kapab, moun ki konnen an p ap vrèman pral wè nesesite pou l achte nan men w, paske lòt platfòm yo ap ofri l pwodui sa yo a yon pri ki pi ba ke pri ou menm ou pral vann nan. Men ou menm k ap achte sou Alibaba pou revann kèlkeswa kote a, ou kapab kenbe menm pri m te kapab di w Amazon oubyen Amazon ap vann nan. Ann pran egzanp, m te fè rechèch yon ti pwodui pou nou. E si tout fwa nou ta swiv, sa n ap gade la, se yon, m te kapab di w, yon ti GPS, kote ke w kapab mete l swa nan motosiklèt ou, oubyen ou mete li nan machin ou, kote ke w ap kapab swiv li, e menm tande son an si w vle, sa vle di li pran sim, li pran kat memwa. Lè nou gade pwodui sa a sou platfòm Alibaba, li vann sou Alibaba, li vann 3 dola 60 a 2 dola 90. Alò, nou wè gen 2 pri, se 2 dola 90 la pou moun k ap kòmande an kantite. Men 3 dola 60 lan pou moun ki petèt ap bezwen on kantite, m te kapab di w ki pi ba. Alezi, e sa k fè genyen plizyè pri ou konn wè sou platfòm Alibaba. Men poutan menm pwodui sa, ki pa gen okenn lòt travay ki fèt ladan l, jan l ye a, menm pwodui sa yo pran l y al revann li sou Amazon 25 dola 99 dola. An nou di 26 dola. Sa vle di moun nan achte pwodui a pou 3 dola 60 sou Alibaba, li al revann li sou Amazon 25 dola 99. Enben, e la pou wè ke diferans lan, se ke wè pri pwodui a, li, m te ka, bon, la m kapab menm di, e li prèske 5 fwa, e li plis ke 5 fwa, jiska 6 fwa pi chè, plis ke 6 fwa pi chè sou Amazon ke Alibaba. Paske Amazon, Alibaba li menm se kote m te kapab di w se faktori a menm. Kote yo fè pwodui yo. Kote yo fè tout rasanblay yo, kote yo fè tout rasanblay yo, yo fè, yo fabrike pwodui a. Enben, Amazon menm se mache kote moun, e kòman m te kapab di sa, se revandè k ap brase ladan l. Se sa k fè w wè pri yo varye konsa. E de menm pou AliExpress. E sa k fè lè w pran AliExpress, Alibaba, Alipay e ankò gen lòt sit tankou Taobao, Taobao, tout sit sa yo se menm fanmi Alibaba. Sa vle di se sèl yo menm, se menm gwoup sa yo ki fè tout antrepriz sa. Lè w pran Taobao a, se yon se sit ki plis vann a konsomatè chinwa yo. Sa vle di yon moun k ap viv an Chin, li pa bezwen pral al kòmande sou Amazon, sou lòt sit, men Taobao a, m te kapab di w se ekivalan, m te kapab di w nan sans e lòt sit tankou ou ka pran Amazon, ou ka pran e Mercado Libre, ki e se prèske ekivalan yo an Chin. E men e menm jan tou ansanm avèk AliExpress yo. Men AliExpress la, lè w byen gade, w ap wè AliExpress e li vann, dèfwa l vann pi ba pri, alò li vann pi ba pri ke Amazon. Alò, youn nan bagay ankò ki genyen nan e diferans ki genyen nan e Alibaba, se ke Alibaba pa responsab pou l stoke pwodui pou e kliyan oubyen pou moun k ap vann yo. Sa vle di, Alibaba l ba w aksè sèlman avèk sit lan pou itilize l, pou itilize l swa pou vann, pou touche, pou fè tout lòt bagay yo. Men li pa responsab pou stoke machandiz pou ou. Men lè w pran le ka de Amazon, Amazon si tankou la ou vle pou Amazon stoke pwodui yo pou ou, Amazon kapab responsab pou l stoke pwodui yo pou ou, pou l livre pwodui yo pou ou, pou l fè tout travay pou ou. Ou menm ou sèlman la, w ap chèche nouvo pwodui, w ap voye pwodui bay Amazon pou Amazon menm ap, m te kapab di w, ap responsab tout lòt travay yo pou ou. E sa k fè Amazon li trè strik lè yon moun pa pran e m te kapab di w biznis lan o serye. Alò, si toutfwa ou menm gen kèk ti kote ou pa wè klè nan sa ke m sot di nou an la, ou kapab toujou poze m kesyon e se avèk yon fyè, ansanm avèk yon kontantman e fyète tou pou nou kapab reponn ou, pou nou ba ou, m te kapab di w, pou nou mete w klè kote ke w pa klè. E pou moun ki t ap mande diferans ki gen ant 2 platfòm sa yo, an jeneral se sa, jan ke m sot di w la, se ke gen yonn ki se yon mache an gwo, kote li vann an gwo, an kantite bay moun k ap revann, epi lòt la li menm li se detayan, li vann bay moun k ap konsome, bay konsomatè final. Deja mèsi si w te kontan pou ti videyo sa, pa ezite kite yon ti like pou nou e abòne avèk chanèl la e ankouraje yon lòt zanmi w, yon fanmi w, yon pwòch ou pou fè sa, konsa ou kapab ede nou grandi fanmi sa. Deja mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo.